si w t ap bay yon ti behind the scene de kòman entwodiksyon jiska lafen, Florence te arive byen chita sou mizik sa, kòman sa te ye kòm egzèsis? Bon, pou mwen di w, okòmansman, li te chante l lòt bò, e mwen pa t satisfè ditou. Li te chante l pandan l te nan estidyo lòt bò, li chante l yon premye fwa, li chante l yon dezyèm fwa, li chante l yon twazyèm fwa, m pa menm ba w manti, ou konnen mwen m. Ou trè egzijan ou menm. Ki klè. M ap di w li jan l ye a. So, li chante l twa fwa, m te still pa t satisfè. Epi sou twazyèm fwa, m di l, bon, Florence, antre Ayiti, vin jwenn mwen anndan estidyo a, epi nou pral chante mizik lan, men lesansyèl, chante mizik lan menm lè w pral benyen, ou pral nan twalèt, nenpòt sa w ap fè, chante l, chante l, chante l, chante l. Yo menm di w te arive menm fache sou manzè menm, paske ou te di w ap chache yon lòt moun. W ap pale, papa, w ap pale, papa. M te oblije mete de ti presyon tou, ou konn bagay yo.